Pa gen moun? Koupe ba sa. Sa dire wi. Kiyès ou bezwen bò isit la? Tann an frape la a. Oh, sa w ye la? Ou te bò isi a? E ou ki sèvant nan? Si se mwen ki sèvant, gade m byen, gade m byen pou wè. Gade non. Oh, gade, ou genlè pa wè m. Si se mwen ki sèvant, ou genlè pa wè nan bèl kay mari m mete m. Kiyès ou bezwen la menm? Dizan ke se mare l mare w la pou l ap founi w a manje, pase men gwosè w, ou tankou yon chat plenn, pa menm se sexy m ap jere w wè, m ap jere chak maten m al kouri, m al fè espò, ou menm wè gwosè w. Ou sexy? Wi, m sexy. Li sanble yon marengwen nan sewòm. Gade. Pa mwen, madam. Oh! Ou vin lakay mwen w ap bat mwen? Sa k pase? Kiyès ou bezwen la menm? Jean Robert m bezwen, Jean Robert e mari m li ye. Oh, oh. Jean Robert mari w? Sa w ye pou Jean Robert? Se mwen ki madanm Jean Robert la wi, ou genlè pa konn sa. Bon, al gade Jean Robert. Jean Robert! Kote Sa k pase madanm sa la? Kote w prale? Bon, m fin pase, m fin bourade w devan pòt la lè pou vin. An? Ou fin bourade w, ou panse m t ap kite w ale konsa pou w al rele Jean Robert? E kay mari m vini, e kay mari m vini, sa k pase? Kòman, kòman, ki, kot sa Jean Robert al pran la? Oh! Hein? Gade ki madanm frekan. Jean Robert, ou di Jean Robert mari w konsa. Lè w konn ap rele Jean Robert, ou pa jwenn li. Kay kès kounye la, kay mwen kounye wi. Lè Jean Robert a di l ap travay a 10 è di swa. E vè lakay mwen kounye. Lakay ou? San pidez.